Bonswa fanatik mwen yo, pa bliye abòne avèk chanèl la. Jodi a son 25 desanm. Lòt semèn nan la nou pral met lage feyton an deyò. Pataje l ansanm avèm. Bonswa ak tout moun kap gadem nan, mwen mande nou yon gwo eskiz, menm si nou wè mwen potko lage feyton pou nou, nou te gen kèk ti pwoblèm, gen moun nan feyton pam nan ki te gen kowona, se pou sa nou pat lage feyton yo pou nou, nou pa bezwen pè, nou mèt toujou branche ap chanèl la, toujou patajel pou nou avèk kèk zanmi nou, jodi a la m pote yon bèl enfòmasyon pou nou, tout moun kap tandem yo, a linèt, mwen gen nan jis sa m gen pou pote bèl plezi, m gen pou pote bèl plezi pou nou, pou nou swiv chanèl la, pa bliye abòne, like paj la, men ti piti sa m gen devanm nan la, misye se gwo aktè li ye nan sinema tou, m pa konn ki enfòmasyon lap pote pou nou jodi a la, map fè li fè yon ti pale ansanm avè nou la tou piti, aprè sa la pou m ka pale ansanm avè nou. Hey bonjou bonswa tout fanatik mwen yo kijan nou ye feyton an se vre sa Odalè Joseph ap di a te gen moun ki gen korona korona li se chadlè zanmi pam nan ki te gen li ki kounye a menm yè li lopital ak misye misye mouri se pou sa nou pa lage gwo feyton sa men si te abòne paj la silvouplè. Abòne pa bliye abòne non silvouplè pataje pou zanmi nou ki moun nan ki rele map kouri nan mouda you 3 men pataje video a fè map kouri nan mouda you 3 pi rèd toujou m bezwen pou nou rele m fè nan mouda you 3 rèd pou nou abòne pou m ka kouri nan mouda you 3. Mezanmi avèk sa ti junior di la li di yon bèl pawòl pou mwen la m avèl ki m avèl voye yon link pou nou nan fim sa la yon lòt chanèl nouvo chanèl li ye mwen vle pou nou pase pou nou bay love la pou mwen m gen atis Peter la atis Peter pa ansanm avèm la moun mwen yo mwen vle pou nou met pou nou edem nan tout sa map fè pou m ka fè plis travay toujou. Jodi a la se yon gwo jou ye pou nou tout la, pou nou tout kap gade m nan, pou tout piblik. Pou tout piblik la kap gade m nan, pa bliye like videyo a pou mwen, pataje avèk yon zanmi nou, bay zanmi nou konsèy, pou nou envite zanmi nou, pou zanmi nou ka rede m swiv, pou yo swiv paj mwen an toujou, pou paj la ka vrèman moute pi wo toujou. Ak tout bèl bagay m gen pou pote pou nou la. M gen yon pakèt moun k ap vini la. M pa renmen moun mwen yo. M ap fè yon ti pran, m ap fè yon pran poz la. Pou nou ka wè kisa k ap vini pi dèyè toujou. M ap montre nou de seri ti bagay ki t ap pase nan feyton yo. Pou nou wè kijan, m pa konn si nou te fin gade tout feyton yo nèt. Ak moun ki pa t gade yo, m ap ba yo ti egzanp mitan nan. Misye mande nou prete moto a, gen pou wè li pa t menm bezwen ale okenn kote vre. Okenn kote. Li di w, Misye ka panse. Vrèman, ou di yon bon bagay vrèman paske fòk mwen repase anba pou m al wè kijan ti Junior ye. Nou oblije fè tout, tout tan yon bagay. M bouke pale avè l, m pa kapab ankò. Chak jou m pale avè l, li. Ok, pa gen pwoblèm, m ap gade si m ap pran pa pran la. Oh shit, men pa. Lè w pase wè nou ka jere nou. Sa k fè nou pa fè jan mache sèlè sa la pou nou lè nou. Enben w konnen konsa ti jèn ye menm wi patnè m depi yon nèg. W ap soti avan m, m ap fè yon ti chita toujou la. Apre m a soti, m ap. Kòman, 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 kòman. Ki moun sa? Kiyès nou menm? Bon la ti Junior, yo di yo pa bò mouri. M pa konn si li mouri yè li ye lopital avè l menm. Enben sa w fè, w ap rele chèf oswa n ap tann patwon an vini pou nou pale? N ap tann patwon an. M pa konn kisa ti pitit sa sa pral fè non, m tande li di la pral fè yon ti leve la, m wè li grate, m pa konn kisa la pral fè. Tonton, tonton, mwen vini tann ou mwen tonton. Ebyen m ap tann ou, atann ou vini. Ebyen tonton, sou bidon. Sou bidon tonton. Ale Ban m di w. Chita. Èske ou pa wont devan piblik moun ap gade m Pou pote bwòs la ban m pou m al bwose. Poukisa, poukisa w fè m sa? Kounya la, kounya la w pa oblije pou moun kite vye kòmantè, w ap di djòl mwen santi anba kat bagay. Poukisa w fè m sa? M pa konn poukisa w fè m sa. Pale avèk moun yo pou di moun yo eskiz, eskiz sa ou ki ta vle fè sa, san satan k antre nan tèt ou. Eskize silvouplè moun yo, se pa mwen ki ta vle fè sa, se yon bagay ki vin pase nan tèt mwen ki vini zile m, li wè m al fè sa. Eskize tande tonton. Mezanmi moun mwen yo, mwen pap tèlman kite nou la. Mwen remèsye nou anpil pou tout sa nou fè pou mwen, ak tout sipò nou sipòte m. Nou fè m rive kote m ap rive a. Mwen mande Bondye pou l beni nou plis. Pou m fè travay pou nou, pou m pote pi bèl bagay pou nou toujou ak konsyans mwen. Nan jou k ap vini la, nou p ap rate yon feyton. N ap jwenn tout feyton yo nèt, youn de lòt. Toujou fin gade l.